Apre 23 zan maryaj, Jada Pinkett, ki se madan aktè Will Smith, te avwe an piblik jou ki te 10 jiyè 2020 an ke li t al nan relasyon avèk yon lòt nèg. Willard Carroll Smith Junior, ke anpil nan nou konnen sou non Will Smith, ki se yon gwo aktè, an menm tan ki se yon chantè, yon pwodiktè, ki rekonèt nan tout mond lan. 31 desanm 1997, ki te rive marye avèk Jada Pinkett, ki se yon aktris, yon chantez, e yo gen yon pitit gason ki rele Jaden Smith, ki fèt nan lane 1998, e yon pitit fi ki rele Willow Camille Smith, ki fèt nan lane 2000. Aprè 23 zan maryaj sa, Jada Pinkett Smith te deside avwe mari l ke li t al nan relasyon ak yon lòt nèg. Non lòt nèg sa se August Alsina, ki se yon rapè ameriken ki trè koni. Jada Smith te devwale sa an piblik nan yon emisyon ki rele Red Tag Table, kote li te chita fas a fas avèk mari l pou li t ap rakonte l eksperyans sa. Se yon bagay ki trè difisil, e pa gen moun ki ta renmen twouve l nan yon sitiyasyon konsa. Ebyen li te fè konnen ke nan moman sa yo sitiyasyon maryaj li menm avèk mari l pa t trè anfòm, paske yo t ap travèse yon moman ki trè difisil, kote yo youn te rive separe ak lòt. E nan moman sa yo, Jada Smith fè konnen li te bezwen soutyen, paske li te santi l brize, li te santi l bezwen rekonfò. Li t al pran refij nan bra rapè ameriken sa ki se August Alsina. Ebyen aprè yon nonb de tan yo te fè ansanm, li fè konnen ke relasyon sa te vin pran fen, se lòske l te fin pran konsyans ke li pa ka rete lwen mari l, e li te deside rekonsilye avèk Will Smith. Gen anpil rimè ki t ap sikile ki te fè konnen ke Will Smith te dakò pou Jada Smith t al nan relasyon ak rapè ameriken an August Alsina. Nan emisyon sa, Jada Smith te demanti sa l te di se sèl li menm ki te ka bay otorizasyon sa. Will Smith pa t fè okenn deklarasyon vre. Malgre Jada Pinkett Smith te avwe Will Smith ke li t al nan relasyon a lòt nèg, ebyen Will Smith bò kote pa l pa t deside kite l e yo deside pou yo ret soude, pou sa pa janm chanje antre yo ankò. Sitiyasyon konsa se yon sitiyasyon ki vrèman difisil. M ta renmen konnen kòman nou t ap reyaji si nou ta nan yon pozisyon konsa. Kòman nou t ap reyaji si nou ta nan pozisyon Will Smith? Èske nou t ap deside kontinye avèk maryaj sa? M ap tann repons nou nan kòmantè yo. Pa bliye like, pa bliye abòne ak chanèl JFC Media.